E coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris. Mouah, d'amour. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen pote yon bèl bèl ti videyo pou ou. M pral pale w kisa ki 14 fevriye, kisa ki fèt lanmou, kisa ki Valanten an. Sen Valanten fè kè m cho. Yes I. Valanten te yon prèt italyen ki t ap viv ann Itali. A sèt epòk, te gen yon gè, yo te toujou ap voye jèn ti gason ale nan gè nan. Chak jèn ti gason ki ale nan gè, yo mouri, yo kite mennaj yo. Valanten, pou sa pa repwodui, li pran tout jèn ti gason ki t ap viv ann Itali a sèt epòk, ki gen mennaj, ki renmen mennaj yo, li marye yo pou yo pa voye yo nan gè. Li mouri yon 14 fevriye e yo tou fè moniman l epi yo mete sen devan non l. Se sa ki fè tou pwotestan pa fete fèt sa, se akoz li te yon prèt epi yo vin li mouri yo vin mete sen devan non l. A prèt sa ki te rele Valanten ou vin jwenn Fête de l'amour ki se 14 fevriye ki se fête de partage et de fertilité. Kisa ki fèt Sen Valanten an? Se fête de l'amour et de la fertilité. Lè nou pale de lanmou, nou pa pale sèlman pou moun k ap viv an koup ou dimwens pou moun ki gen mennaj. Se fèt moun ou renmen. Ou ka renmen pwòch ou, ou ka renmen manman w, papa w, se tan sa tou pou w ekri yon ti mo pou di yo jan w renmen yo. Se pa sèlman mennaj ou, ou dimwens mari w oubyen madanm ou, ou ka di bòn fèt Sen Valanten, ou ka di on moun ou renmen, swa on manm nan fanmiy ou, ou dimwens yon zanmi, ou ka achte flè pou yon zanmi w, ou ka fè yon zanmi w kado nan jou sa ki se fèt lanmou, ou ka selebre fèt lanmou an ak nenpòt zanmi ou genyen. Depi ou renmen l, ou ka fete Sen Valanten avè l. Paske Sen Valanten se fèt lanmou, se fèt moun ou renmen. Li vrèman enpòtan nan 14 fevriye pou bay moun ou renmen yo kado. Paske depi w wè fèt, ou wè kè kontan, ou wè anbyans, ou wè kado tou. Gen moun ki gen anpil tan renmen avèk yon moun, moun nan pa janm ba yo kado. Li pa bèl. Le jour de Saint Valentin, le 14 février, est considéré dans de nombreux pays comme la fête des amoureux. Mwen renmen sa nèt. Les couples en profitent pour échanger des mots doux. Se moman pou di moun ou renmen an des mots doux et des cadeaux comme preuve d'amour. Fò bay moun nan kado tou pou l ka di, pou l ka sonje men kòman sa te ye pou li. Renmen avèk yon moun, ou vin kite avè l, men ou gen yon bagay kanmenm, ou di a moun nan te fè m tèl kado wi, w ap sonje l, depi moun nan se moun ki konn ba w, w ap sonje yon bagay kanmenm ke moun nan te ba w. Epi tou pa janm mete w nan pozisyon pou moun ba w sèlman, fò w fè efò pou bay yon moun tou. Kado an konte anpil anpil pou de moun ki renmen, paske sa konn fè yonn sonje lòt trè trè souvan. Kounya m pral di w kisa ou ka fè pou on moun Sen Valanten, kisa ou ka bay yon moun. Lontan, moun yo plis wè chokola, chokola. Se pa sèlman chokola ou ka bay mennaj ou, ou dimwens ou ka bay madanm ou pou fèt Sen Valanten. Ou ka fè l yon kado, ou ka achte yon bagay ou konnen ke l ap renmen, ou ka achte yon bijou, yon mont, yon linèt. Ou ka bay moun nan kado ou konnen l ap renmen. Ou ka fè kè moun nan kontan nan fason pa w, jan w konnen ke ou ka rive sou li. Je vous adore mes coucous. Bonne fête Saint-Valentin. Mouah. Sen Valanten se fèt lanmou.